an 100 000 fwa de plis nan lang papa nasyon an. E nou pral antre ann Ayiti dirèkteman, medam, mesye, jodi a la, nou toujou di l, nou dwe kanpe pou Ayiti, nou dwe batay pou peyi sa, medam, mesye, m pa vle pou nou dekouraje. Mo sa pa dwe nan vokabilè nou. Ayiti two rich pou jodi a li pov. Ayiti nou two rich. Ayiti posede twòp richès pou jodi a la pou nou wè se nan eta sa pèp li a, pèp nou an ap viv pou nou wè nan eta sa ke nap soufri medam mesye. E bon nou te toujou di l, nou te toujou konn ap pale de sa pa rapò ak kantite e petwòl peyi sa genyen, pafwa lè nap di sa, moun yo konn ap di a son mit, e ki prèv ke nou genyen, ke Ayiti gen lò, Ayiti gen petwòl. Ebyen nan kèlke minit, byen ke videyo sa li trè viral, nou pral fè w tande yon ekstrè la, kote ke gen seri de moun e ki konfime l, ki wè l, e ki touche l, ki pral ban nou nan men nan ki zòn gen petwòl yo, men nan ki zòn ki gen lò sa yo, e sitou men pou ki rezon nèg gang sal sa yo, ebyen ap atake popilasyon an. Nou pral konprann anpil bagay. Epi pandan n ap pale de sa, medam mesye, e bon, nou p ap tou rete sou sa, men nou gen Ti Youri. Ti Youri, e nou wè sou tout rezo yo anonse lanmò de Ti Youri. Ti Youri, e bon, se si e sèten, nou pral ba w plis detay, paske nou menm, nou gen repons lan pou ou, ou menm ki t ap mande èske se vrè, èske se pa vrè. M pral ba w repons lan nan kèlke minit. Epi odela de sa, ebyen nou pral fè yon ti retounen sou endividi sa, e nou wè ki mouri la, medam mesye, towo sa, fò n retounen sou li paske se serye lè n ap di w ke Ti Lapli misye pran gwo kou, ebyen se yon sèvo, se youn nan bwa dwat li, se youn nan moun ki te konn ap fè operasyon pou li ki tonbe la, misye dlo nan zye. Evidaman gen plizyè aktyalite, men avan sa ban mwen deja salye Salomon Laenol pi Estaël, mesye dam bonjou. Bonjou Jimmy, bonjou Staël, bonjou Leonel, n ap salye tout entènot moun Afè Bon TV, n ap salye tout Ayisyen k ap koute nou atravè mond lan, nou trè kontan pou nou antre lakay ou jodi lendi 31 mas 2025 an. Bonjou Leonel, bonjou Staël. E bonjou e Salomon, madam Staël, e nou di bonjou a PDG nou Jimmy, e poukwa pa chak grenn oditè oditris, kòm alakoutime, ebyen nou pral enfòme yo de kad an kad aktyalite a nan peyi Dayiti, poukwa pa nan rès mond lan. Ebyen nou kapab di e nan kad gran tit yo Jimmy, ebyen gwo eskonbrit, gwo zak vyolans ebyen eklate ant an Repiblik Dominikèn, Ayisyen avèk Dominiken, Ayisyen k ap manifeste kont dwa yo k ap vyole, nou pral pale de sa. E nou wè la tou sou le plan entènasyonal egalman, genyen la, ebyen, prezidan Donald Trump ki menase Larisi pou ke l kapab mete sanksyon kont Larisi nan kad, ebyen, pou petwòl ris la. Ansanm de pwen sa yo pral fè la e madam Staël ankò yon fwa nou e salye w. Vwala, an nou pati Salomon, an deja antre nan kesyon E sa kap pase an Repiblik Dominikèn nan guys, paske kanmenm gen anpil moun ki ekri nou, nou wè te gen gwo gwo mobilizasyon pou jodi sa e dimanch lan, e fòn pale de sa, gen anpil anpil enkyetid, ann nou touche dosye sa touswit pou moun yo kap tande nou la. Ebyen Jimmy, Repiblik Dominikèn nan te gen yon manifestasyon kont imigran ayisyèn nan Hoyo de Cuisia, depi sa ki te tèmine pa yon entèvansyon robis fòs lòd yo, kote nou kapab pale nan Babao e gen poukwa pa nan zòn Punta Cana, kote gen plizyè rasis dominiken yo menm ki mande avèk otorite dominikèn yo pou yo kapab pran tout dispozisyon yo genyen pou anvoye ayisyen sa yo lakay yo. Nou pa vle ayisyen yo, nou kapab di nou kapab. Nou pa bezwen yo patisipe nan konstriksyon k ap fèt nan chèn otèl k ap fèt nan Punta Cana. Nou menm tou nou kapab, nou ka travay, nou pa bezwen Ayisyen. Ebyen nou kapab di Jimmy se grèv avèk lapolis, malgre tout sa nou kapab di de Luis Abinader, ebyen lapolis te entèvni pou te anpeche dominiken sa yo te ebyen kapab fè vyolans sou Ayisyen. Menm lè sa vre gen anpil Ayisyen yo te entimide, men gras avèk lapolis ki kraze manifestasyon an, ebyen nou kapab. E fwa sa a, se yon franj nan popilasyon dominikèn nan, jan ke sot di la Salomon, ki leve kanpe, ki di, ki rele, ki ap rele chay bare dèyè tout Ayisyen ki yo menm ap viv nan zòn sa yo, jan nou pale de Babaro, ebyen nou wè la tou genyen tou yon gwoup Ayisyen nan Repiblik Dominikèn ki leve kanpe pa rapò avèk dwa yo ap vyole, ebyen nou wè nou ta pral jwenn bab pou bab 2 gwoup moun, kote ke lame, lapolis te oblije itilize tout mwayen ki adekwa pou yo kapab eseye pran kontwòl sitiyasyon an, men nou kapab di pou kounya. Se yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman kòmanse dejenere o nivo la Repiblik Dominikèn kote ke genyen sanse la 2 gwoup ki sanse la sou wout pou yo afwonte Ayisyen ki pa dakò, ki kòmanse revòlte kont fason y ap imilye yo, men tou yon gwoup dominiken nan menm tan tou ki kòmanse leve kanpe k ap afwonte yo. Donk sitiyasyon li kapab dejenere a nenpòt kèl moman pa rapò avèk lapolis e lame ki kapab pèdi kontwòl sitiyasyon a nenpòt kèl moman. Fòk nou di w, gen plizyè dominiken k ap manifeste avèk de kouto nan men yo, manchèt yo nan men yo tou, zòn Punta Cana, kote ke sitiyasyon an finalman ta pral eseye tonbe sou kontwòl fòs de lòd yo, men yon sitiyasyon ke n ap siveye de prè, paske sa k pase, sa k pase yè dimanch lan, li kapab varye a nenpòt ki moman e bagay la kapab dejenere, nou espere konfrè nou yo, yo fè prèv de pridans pou ke yo kapab evite pou yo pa viktim, paske pa gen leta, gang ki nan tèt CPT a yo menm yo pa wè afè dwa ayisyen, zafè a, zafè diskisyon bilateral yo pa wè sa, e jiska prezan minis afè etranjè a li pa di anyen, ebyen ayisyen yo la ki sanse la ta sipoze fè tout mwayen posib pou yo evite pou yo pa viktim pa rapò a sa k ap devlope la an Repiblik Dominikèn. Pou n pa al mete abse sou klou, Salomon. Mwen menm sa m te kapab ajoute, mesye dam, y a mwen de 24 è pou pa di 48 è, nou te di w ke nou te fè w wè yon videyo kote ke gen yon ayisyen yo te yo apèn yo te touye, yo te ba l kout kouto, yo te ba l bal. Ou konprann se chak jou jan de bagay sa yo ap pwodui. Pandan sa a rive, e lè konsa se mwen menm, se ou menm, se nou ki nan dyaspora, se nou ki anndan peyi an k ap denonse sa. Pandansetan nou gen voryen sa yo ki nan tèt peyi a, silans total, silans absoli medam mesye, yo pa di on mo, on mo, on mo, on mo, pandan ke nou wè gen plizyè lòt etranje yo menm k ap k ap voye dè twit, k ap denonse fason ke gouvènman dominiken an ap maltrete ayisyen, nou wè anpil lòt kote k ap leve kanpe ki di mesye fason ke n ap fè bagay yo l pa kòrèk, tout moun leve kanpe ap denonse. Tout moun kanpe ap denonse, men mal bèf sa yo, mal pou wont sa yo nou gen la, yo tout fè silans. Yo tout fè silans medam mesye, ankò, ankò, pou ki rezon pou nou ap ankouraje sa, pou ki rezon pou nou ap sipòte CPT gang sa medam mesye, se pa nòmal. Mesye sa yo pa itil nou anyen, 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 anyen. Lè nou gen pwoblèm, nou pa ka konte sou yo, popilasyon anba tant, nou pa ka konte sou yo, bandi ap tire nou, nou pa ka konte sou yo, dyaspora gen pwoblèm la nan Ozetazini tout kote, nou pa ka konte sou yo. Donk, yo la pou kisa? Yo pa la nan enterè nou. Brèf, se youn nan rezon ki fè ke nou menm n ap toujou ankouraje retire fatra sa yo, wi se fatra yo ye, retire fatra sa yo nan figi nou, afen ke pou n gen yon gwoup moun ki kapab omwen defann nou, paske jodi a la, Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn an danje. Ayisyen an danje tout kote, men silans total. Wi, mesye. Vwala. Pandansetan, bon, se si sèten nou gen plizyè moun ki ekri nou, en. Yo plizyè ki ekri nou la. Bon, e, kounye a la, sa n ap di yo, se kite pou yo kite zòn nan, paske nou wè gen plizyè, e, nou wè gen plizyè veyikil, gen plizyè, e, gwoup ekstremis, ebyen, e, nivo rasis la ogmante davantaj an Repiblik Dominikèn. Pandan ke Trump ap depòte nou, men yo menm, yo tou pwofite okazyon an pou fè abi sou popilasyon an. Donk, nou menm sa m ap toujou di yon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, kite, kite vye peyi sa. Menm lè lakay pa bon, lakay pa bon se vre, men, e, omwen, si gen posiblite, tounen lakay nou guys, e evite pou y ap tiye nou konsa. Ou konprann? Pa vin Pòtoprens, men gen lòt kote ou kapab ale, omwen. Wi, e. E, bon, Jimmy, sa ke m ap di, jodi a nou nan kafou, e kòm etan pèp ayisyen, jodi a la genyen yon bagay, yon aksyon pou nou poze. Aksyon an se wè kòman n kapab fè. Sila yo ki an Repiblik Dominikèn, ki a, ki a, ki fè eksperyans nan kèlkeswa sektè a, nan kèlkeswa domèn nan, sila yo ki te ale Ozetazini, sila yo ki te ale nan nenpòt lòt peyi nan rejyon an, ke l te Bahamas, te Antiy yo, konesans nou akimile yo, ebyen n ap tounen lakay nou pou pou nou kapab materyalize konesans sa yo. Gen moun ki gen konesans onivo agrikilti. nan sektè agrikòl la. Ebyen, n ap vin la, n ap modènize sektè agrikòl nou an pou ke nou kapab viv nan peyi nou. Nou gon solèy k ap gaspiye e se youn nan bagay ke n bezwen, nou bezwen enèji. Gon solèy k ap gaspiye. Jan prezidan Jovenel Moïse te di l la, ke n degaje nou, rivyè a, rivyè yo, solèy la, tè a, abitan yo, moun yo pou n mete yo ansanm pou n bay tèt nou manje. Paske nou pa gen 2 chwa la a. Tout kote Ayisyen pase pa byenvni. E jodi a la a, e preparasyon k ap fèt o nivo kay Tonton Sam pou ke yo voye Ayisyen tounen. E la Repiblik Dominikèn, ke m te di nou sa deja, gen yon inite nan lapolis la l ap prepare la, dans les prochaines semaines, yo pral kòmanse mete Ayisyen deyò. Daprè yo te di, mwa dènye, an mwa doktòb dènye, se te 10 000 Ayisyen pa semèn, fwa sa l kapab plis. Dominiken fè konnen, ebyen, gen anpil Dominiken ki Ozetazini yo pral voye tounen, yo menm tou, lè yo tounen, fòk yo jwenn travay pou yo travay, sa vle di, w ap wè yo kòmanse bat chalbare. E gen yon gwoup Dominiken la, Jimmy, ki vrèman nan pwoblèm, pwoblèm ekonomik. E m ap raple nou, non sèlman gen yon gwoup Dominiken, sa ke Jimmy rele ekstremis la, rasis, men gen yon pakèt Dominiken tou ki nan grangou, ki nan pwoblèm. E se moun sa yo w ap wè, e ki yo menm la kòmanse ap leve kanpe kont Ayisyen. Bon, se nan, lè w ale nan sektè patwona dominiken an, gen anpil ladan yo ki renmen Ayisyen, ki vle paske yo konnen Ayisyen an pi rezistan, pi travayan pase Dominiken an. Moun sa yo pa janm renmen pou Ayisyen yo ta tounen lakay yo. Men, jan bagay la prale la a, nou espere, ebyen, si fòs de lòd yo pa fè yon fason pou yo kapab pran kontwòl sitiyasyon an, pou kapab jwenn yon evantyèl lese frape ant Dominiken avèk Ayisyen. Ou konnen Ayisyen yo menm, yo pa dakò moun vyole dwa yo, men bagay la prale la nan yon nivo kote ke Dominiken, yon gwoup Dominiken kòmanse la ap bat chalbare, manifestasyon y ap mande pou Ayisyen tounen lakay yo, ba yo peyi yo, se konsa m wè bagay la ye la, e m swete Leta ayisyen, pa gen Leta, m pa bezwen pale de Leta, e gwoup moun ki la, se Luis Abinader ki mete yo, okontrè se tchoul Luis Abinader y ap fè, ki te menm patisipe nan asasine prezidan nou. Guys, n ap avanse. E. Wi, wi, m salye tout moun. Yainol, ban m fè yon avanse sou pwen ke w ap preche an. Youn nan bagay mwen ta renmen nou konnen, lè gen yon popilasyon oubyen kèk manm nan yon popilasyon yon peyi ki leve kanpe kont Ayiti, m pa tèlman vle nou triye sou kote pou n ap di genyen pa genyen, sinon nou p ap ka mennen batay la. Ok nap di gen dominiken se vre sa son reyalite men sa pa vreman vreman gade nou paske se an nou di pati mal la pou nou gade pou nou kapab defann tèt nou sinon nou pral an ti jan an nou di souzestime enmi an e se la nou pral pèdi batay donk se ti pwen sa m te vle avanse men map pa pale pou enmen ayisyen kap viv nan repiblik dominikèn yo pou m di yo èske yap pale pou. Kesyon ensekirite a nan peyi Dayiti, èske an Repiblik Dominikèn yo ye, èske vrèman yo an sekirite? Paske mwen menm m fè eksperyans mwen konnen ke an Repiblik Dominikèn ou kapab ou se sou la fòm ke enben yo montre ke gen sekirite, se pa vrè ditou, pa gen koze sekirite an. Gon w kesyon ti gele, ou gen dwa anndan lakay ou la, y ap antre sou ou e y ap vyole w. Kounye a bagay la vin pi grav pou Ayisyen paske deja prezidan Luis Abinader li menm li lanse enben yon aktivite rasis kont Ayisyen yo ki vin rann lavi Ayisyen pi vilnerab an Repiblik Dominikèn. Kounye a vin di m èske ou pral di m se pou ensekirite ou pa vle retounen lakay? M p ap dakò. M p ap kwè ke okenn Ayisyen ki rete an Repiblik Dominikèn pou yo di m ke se pou kesyon sekirite yo rete la paske pa vrèman gen sekirite pou okenn Ayisyen an Repiblik Dominikèn e sitou lè yon prezidan ki se enben nan tèt yon peyi lanse yon pwogram rasis kont yon nasyon enben kiyès ki pral enben egzante e wi wi donk m ap mande pou popilasyon e moun k ap viv an Repiblik Dominikèn yo pou yo rantre nan peyi yo se vre ke.